Kòmsi m bliye yon stasyon, yon bagay an liy, m pa vle nonmen non l, ki di ke nou resevwa yon korespondans ki di ke, m bliye sa l te di, ke nou gen yon bann moun, se mwen de sa w ap pale. Mesye dam, sa pou nou konnen. E m ap di yon sèl fwa, m p ap tounen sou li. Se pou nou ka konnen nèg k ap itilize yon ti bout verite pou yo fè manti, pou yo regle afè pa yo. E rezo sosyo a plen. Youn nan nèg yo renmen tire sou li, se mwen, m pa konn poukisa. Bon, sa w vle m fè? Yo deside ke sa w di a. Mesye, kisa l ye? Administrasyon amerikèn nan gen yon prensip ki valab pou tout peyi. E dayè, si gen yon peyi ki pa anmède l nan aspè sa, se ta Ayiti. Li pa dakò pou yon diplomat akredite nan peyi l gen plis de 5 an. Donk, chak ane, ap gen yon kantite diplomat ki gen 5 an. Men chak ane, li raple tout peyi yo, men pil diplomat ki gen 5 an. Yon ane ka gen 20 nèg li voye ba ou, yon lòt ane se 5 nèg, yon ane ou gen dwa pa gen pèsonn ki gen 5 an. Men l ap raple w ke misyon moun sa yo rive a tèm. E yo pa menm voye l non, moun yo di yo voye yon bagay ban mwen. Bon, lè m tande bagay la, m vire tout ministè ap mande èske m resevwa yon korespondans konsa, yo di m li pa egziste. Nèg la envante yon bagay li di ke non. Men anplis, apre 5 an an, ou gen dwa mande yon pwolongasyon d'une année, ou ka pwolonje l 2 zan. Sa vle di ke si se yon diplomat pou yon rezon ou pou lòt ou bezwen pou lè sèvis, ou gen dwa menm rete jiska 7 an. Donk, non, bagay sa pa egziste, tande. Bidjè. Ou di m kisa ki jistifye ogmantasyon bidjè? Bon, m ap mande.